Oh, kiyès sa ki nan pòt la? Who is it? Police, immigration. Oh, imigrasyon. Si se imigrasyon, m konnen kè w ap sote, men chonje, pa fè kè w sote. Premye kesyon pou mande, èske w gen yon warrant? Do you have a warrant? Yes, I have a legal document. Woy, li di wi, li gen yon warrant, an demann. Si ke li di wi, li gen yon warrant, sonje, ou still pa ouvè pòt ou fò, pa ouvè pòt ou laj pou ke polis la antre, w ap ouvè pòt la tou piti, epi pou mande l warrant la. W ap esplike l sa. Okay, I will open the door a little bit. Let me see the warrant so I could confirm it. Okay. Ok, ou ouvè pòt la tou piti, ou pran warrant la, kounye a ou fèmen l, kounye a w ap li warrant la. Sa w ap chache sou warrant la, w ap chache non, chonje fò non reple byen sou li, epi w ap chache pou wè èske yon jij imigrasyon te siyen warrant la. Si ke warrant la pa gen non sou li, w ap sèlman ouvè pòt la tou piti bay ofisye, w ap di moun sa pa rete la, konsa. I'm sorry, officer, this person doesn't live here. Thank you. Epi ou fèmen pòt la. Oh, men l ap frape ankò. W ap mande sa l bezwen. I'm sorry, what do you want? May I come in to take a look? Oh, li mande m èske li ka antre pou l gade pou wè si moun lan ret la. W ap di non, men chonje ti kat sa, w ap toujou gen ti kat sa nan men w, ki rele Know Your Rights. Ok? Se kat sa ki esplike ke ou gen dwa pou rete silans epi w ap exercise dwa w pou rete silans. Li mèt ou pa pale anglè, w ap sèlman bay ofisye a kat sa. Konsa. Kounye a, lè w bay ofisye a kat la, fèmen pòt ou. Ok? Ou pa bezwen al deyò a, ou pa bezwen kite l antre anndan. L ap li kat la, lè l fin li kat la, li ka ba ou l bak, oswa li ka al avèk li. Si l al avèk li, pa gen pwoblèm. W ap pwente plis, oswa w a rele kabinè a pou nou voye plis ba ou. Is that it, officer? Mande l, èske se fini? Have a good day. Kounye a l ale. Se sa sèlman l ka fè. Li pa ka fè m ouvè pòt la paske li pa gen yon warrant pou mwen oswa kenenpòt moun ki rete andedan kay la. Ok? So, ankò yon fwa, pa kite ofisye antre andedan kay ou san ke yo pa gen yon warrant pou ou menm oswa yon moun ki rete lakay ou. Men, vin nou pran yon egzanp, si yon moun te rete lakay ou, si warrant la se pou ou, sa pou w fè. Kounye a, si warrant la te bon, kisa pou w fè? Kounye a, si se pou ou menm, ou menm ou ap sòti, konsa. Ok, ok, warrant la bon, kounye a, m ap sòti. Men, chonje, pa kite yo antre andedan kay ou, w ap ouvè pòt la, w ap sòti. May I come in? Men m sòti, li kòmanse ap poze m kesyon. Chonje m di w pa reponn pyès kesyon. Chonje ti kat la? Know your rights. M ap sèlman ba li l. M p ap di anyen, m p ap di wi, non, m ap sèlman ba l kat la. What's this? Kounye a, l ap li kat la, kat la ap esplike l ke m p ap reponn pyès kesyon paske m ap exercise senkyèm amannman dwa mwen pou ke m rete silans, epi si ke l ap mande m yon kesyon, m ap bezwen avoka m pou m pale. Kounye a, li konnen li pa ka poze m pyès kesyon, si l ap arete m, li sèlman ap arete m. Come with me. Ok, yo arete m wi. Ok. Rele avoka Rolandi pou mwen. Ok, so yon dènye kesyon. Si warrant la se pa pou ou li ye, men li pou yon moun ki rete lakay ou. Ankò, si moun lan rete lakay ou, epi moun lan la, w ap di moun lan, hey, men ofisye vin chache w, warrant la, se non ki sou li, tout bagay kòrèk sou warrant la. Kounye a, moun sa sèlman ap sòti al jwenn ofisye a. Si ke ofisye a gen yon bon warrant epi li rekonèt moun lan, paske anpil fwa li ka gen foto moun lan, epi li konnen moun lan andedan kay la, epi ou di non, sa se fraud. So, silvouplè, pa fè manti, si moun lan la, moun lan sòti al jwenn polis la. Sa se youn. Dezyèmman, si polis la konnen moun lan la, epi ou di non, moun lan pa la, kounye a yo menm yo ka kase pòt la pou yo antre andedan, paske yo konnen moun lan la. So, ankò yon fwa, si moun lan la, warrant la bon, pa bay polis la manti, sèlman sòti al jwenn lapolis, epi pa reponn pyès kesyon. W ap sèlman ba yo ti kat la ki esplike dwa ke ou genyen Ozetazini. Ok, so se sa sèlman m te vle fè nou konnen jodi a, paske nou pale anpil sou sa, men m te vle pou nou wè ki sa egzakteman kòm avoka w ke m vle pou fè. Sonje ke ou gen opsyon epi ou gen dwa isit. Li mèt ke ou pa gen dosye. Se avoka Orlandi Joseph Adolphe. Si ke ou gen plis kesyon, silvouplè, rele biwo a, nimewo telefòn lan anlè la, e pase yon bon, bon apremidi. Ciao.